Envite ki la, e nou remèsye chak moun ki envite avèk nou la maten an. M pa gen mo, m pa kòman m te ka anbrase w. M santi w plis ke bèl, m wè w plis ke fre, e men pa bliye, e ou lakay ou, ou pa yon envite pou legliz la, men ou envite pou zòn Palayis ou. Amèn. Paske gen moun ki pa t rekonèt isi an. Se paske nou envite w ou vini la, men e pa pou legliz la ou envite. Amèn. Mwen remèsye kòtèj ki te deplase pou yo te ka vin rann pwogram sa a pozitif, espesyalman avèk machin e apot la e dè chofè ke nou pa peye yo e ki t ap ede nou kopere avèk pwogram sa a. Fòk mwen ta ka remèsye yo. E tout moun ki te netwaye kay sa e ki pèmèt kay sa konsa, e moun ki te bale, ki te pentire, ki te dekore. M pa gen mo, m pa gen mo, e m pa gen lè tou pou m ta anbrase nou. E m remèsye moun ki te finansye pwogram sa. Lè m pale de finans, moun ki te mete 100 goud, 200 goud pou n t achte penti, pou n t achte rido, pou n te achte batri, mete nan mikwo yo, pou nou te peye transpò. M pa gen mo pou m ta remèsye w ni anbrase w. E m remèsye chak dirijan lokal la, dirijan lokal ki te pèmèt tout kanpay sa, moun nou te envite ki pa t vini yo, lokal te asire plas pou yo. E lokal la, m pa gen mo pou m ta remèsye w. Mwen remèsye madanm mwen ankò paske li toujou mete m fre bèl. E si w gade m maten an jan w wè m nan, se madanm mwen ki mete m konsa. Men fò m fè repwòch sa. Èske l la? Èske madanm mwen la? Non. Ah, fò m fè repwòch sa devan l. Se pantalon sa k sou mwen an m al repase. Yè m di l se pantalon sa m ap mete, epi li pran apot la, l al fè kòb nan lari a, l al vann, li kite pantalon an pou sèvant lakay la repase l. M pa renmen jan l repase a. Ya, m pa renmen jan l repase a. Ou konnen kote w fè afè w ki bon, m di w sa nan mitan moun, ou fè l pa bon tou. Paske w wè pantalon sa byen repase, li gen 2 eskanp. Sa se premye eskanp la. Alò, moun yo pa wè li, men mwen m wè l. Men premye a, men sa fi a ba li ye a. Pa bay moun repase rad mwen ankò. Si w kòmanse, fini. Si w bouke kounye a, ay di pastè Nèj fè yon bouke avè m, ou pa ka repase ankò, se li ki te marye nou, epi kounye a m pa konn sa l pral fè, swa w tounen al jwenn manman ak papa w, oubyen w rete lakay la. Paske m gen yon, se pou sa m gen yon, ou pa ka fè m vin sou moun yo la avèk 2 eskanp nan pantalon m, e tandiske w e kòb ou te fè nan lari a. Ou konprann, si w te malad, m t ap konprann. Ou konprann? E n ap eskize m wi si m pale lèd, mizisyen yo m pa ka pa anbrase nou. Mesye nou fè m danse la maten an. E m swete pou Leseyè kontinye beni nou, pou l ban nou plis fòs. M pa gen kòb pou m ta peye nèg sa yo. M achte yon gita pou m al aprann jwe gita, m ap al revann li ankò. Paske m wè m p ap ka jwe. Sèke ou dwe, se yon valè k konn valè yon valè. Ou konn sa k fè yo pa konn valè nou mesye? Se paske yo pa pase etap la. Mwen m konn valè yon gitaris koulye a. M fin achte yon gita pou m aprann jwe gita, m pral revann li. Paske m wè bagay sa pa pou mwen. Bagay sa pa pou granmoun. Lè w fin granmoun gen bagay ou pral aprann. Alò se yon nèg ou pa t tou jèn nan jwe gita. Mesye, chapo ba pou nou mesye. Pou tout mizisyen ki la. E fòk nou ta, nou p ap gen tan pou nou ta site non tout moun ki te ede nou avèk pwogram sa. Men, si ta gen yon moun la ke n pa site non, nou pa remèsye w, plas ou byen kote w ye a. Nou te gen bezwen w la. Amèn. E espesyalman avèk dam ki dekore kay sa a, li pa menm mache nan legliz isi a, men li se manm legliz de Dieu de la Prophétie, Tabernacle de Gloire et la Restauration ki soti nan santral la Los Casares. M pa konnen si l pre la, se madanm Masno Savary. Mwen retire yon chapo ki nan tèt mwen, mete l atè a. E m desann sou jenou m pou m pran l, pou m salye li. E m se yon nèg ki di anpil, m pa bay fi kòb. Lè yè l mande m kòb pou l fè dekorasyon sa a, si m ta di nou kòb m ba li a, n ap fè chante sou mwen, m tou p ap di. Lè m vini la, m wè sa la, m di mesye, lè w gen fanm ayisyèn nan men w, li bon. E yon sèl fanm ayisyèn ki te ka fè travay sa avèk sa m te ba li a. Pa di moun konbyen m te ba w non. Ya ka fè chante sou mwen nan Makoflim. Se sa, m pa kwè. Sa se kòb on lòt kote l pran l fè travay sa.